Si w twouve yon bon fanm, w ap viv paradi sou tè sa. Tèlman w ap alèz, tèlman w ap ere. Si w twouve yon bon mari, w ap viv paradi sou tè sa. Men kite m di w, si w twouve yon move mari, yon move fanm, w ap viv lanfè sou tè a. Ti John koupe sa a mwen tanpri. Koupe l pa kite m soufri la menm. John non koupe sa a pitit mwen. Yeah koupe lage. Avan menm kite m di w si jan de kontni sa yo enterese w, abòne paske se la sèlman w ap jwenn yo. Jan m te di a, si w fè yon bon chwa w ap viv paradi sou tè a, konsa si w fè yon move chwa, w ap viv lanfè. Li valab ni pou fi ni pou gason. Dabò ann kòmanse pa mesye yo. Frè m yo, fè m konfyans paske je sais de quoi je parle. Si w ap chwazi fanm pou fè vi w, pa chwazi fanm sèlman pou bote paske bote a efemè, se yon bagay k ap pase. Lè moun nan kòmanse granmoun vizaj li pral fè pli. Gen nèg mwen konnen lè y ap rantre lakay yo y ap sot travay, yo pè met pye nan kay la wi. Tout tèt yo pran fè yo mal prèske pou eklate. Ou konn poukisa? Paske yo pral fè fas a madanm yo. E kòmsi madanm yo se yon dyab. Men gen nèg tou lè yo nan travay la, yo pa wè lè pou travay la lage pou yo rantre lakay yo. Ou konn poukisa? Paske yo gen yon bon fanm. Yo pa t chwazi fanm sèlman pou bote, men yo te chèche konn kalite tou. E sèl fason ou ka konn kalite yon moun, se pa de mwayen. Pawòl k ap sot nan bouch li epi aksyon l ap poze. Pawòl sèlman pa sifi. Menm jan pou medam yo tou, lè n ap chwazi yon gason pou n fè vi nou, pa sèlman fokis sou bo ti gason. Paske sa yo, yo efemè, se de bagay k ap pase yo ye. Yo pa la pou etènite. Chwazi gason pou bon gason, ki tip de moun li ye, an fonksyon de valè. Ann pran yon egzanp pou n konprann byen. Imajine w yo ba w 50 goud tou nèf, li tèlman nèf, li ka menm fè bab ou, avèk yo ba w 1000 goud ki kòmanse ize. Kiyès w ap chwazi? Se yon kesyon m poze w. Aparamman nou tout ap chwazi 1000 goud la malgre l kòmanse ize, n ap refize 50 goud la. Nou konn poukisa? Se an fonksyon de valè nou chwazi. Paske se vre 50 goud la tou nèf, men an fonksyon, an tèm de valè, 1000 goud la gen plis valè. Se menm jan pou bote a tou avèk bonte a. Bonte a gen plis valè ke bote a. M pa vin kritike bote, vin di moun ki bèl pa bon moun, e pa sa m vin fè. Men m vle nou konnen aparans se souvan twonpez. E trè souvan lè n ap fè chwa nou yo, nou sèlman baze sou aparans ki pa bon, ki ka detwi nou.